bonsoir mes amours, mes princes, mes princesses, sa pral depan a ki lè w ap gade videyo an. Jodi a mwen vrèman kontan avèk ou la pou mwen prezante ou yon nouvo videyo. Jodi a de kisa nou pral pale? Jodi a mwen vini avèk tretman natirèl pou medam yo ki pa genyen nati yo ki sere. Ann di l nan bon kreyòl la, pou medam yo ki gen bouboun yo ki pa twò nòmal. Alò mwen chwazi pou mwen vini avèk de tretman natirèl pou yo, de bagay yo rankontre de trè souvan, de bagay yo itilize nan kwizin yo ki kapab ede yo pou bouboun yo retounen nan nòmalite li, pou bouboun yo resere paske nou konnen. Nou se Ayisyèn, nou se choukoun, bouboun nou oblije byen sere. Alò si w ta renmen konnen plis bagay de videyo sa, silvouplè, silvouplè, m ap mande ou pou like videyo a, pou pataje l e pou abòne sou chanèl la. Pou abòne sou chanèl la, kijan w ap fè? La, w ap wè yon rektang an wouj ki di s'abonner. W ap peze men w sou li e li ap vin ba ou 3 ti klòch. E w ap peze premye ti klòch lan, konsa w ap jwenn chak grenn videyo ke m lage an premye. E mwen menm m ap retounen aprè yon poz. Jan ke mwen te di w nan kòmansman videyo a ke jodi a, mwen vini avèk kèk tretman natirèl pou medam yo ki gen bouboun yo ki pa twò sere, ou di mwens pou medam yo ki gen ekoulman. Avan ke mwen kòmanse ba nou tretman sa, mwen vle fè yon ti pase pou mwen di nou medam, silvouplè, sispann itilize pwodui chimik pou nou fè twalèt deba nou tankou alen, pèmaganat, sispann avèk sa. E si nou gen zong long, mwen pa konseye nou lè n ap fè twalèt deba nou pou n ap foure dwèt nou anndan nou. Sa li pa nòmal, l ap ba nou enfeksyon, li ka ba nou ekoulman ke mwen menm mwen vin trete avèk nou jodi a avèk de bagay natirèl. E mwen pa konseye nou medam, mwen pa konseye nou pou n ap pran plezi nou, pou nou ap lave bouboun nou avèk dlo cho. Dlo cho a pa ladan medam, paske bouboun nou se yon elastik, bouboun nou depi w ap pede ba l dlo cho, l ap vin dilate e li ap vin ba ou pwoblèm ke lè gason al nan relasyon seksyèl avè w, l ap wè ke ou pa genyen bon anndan, ke nan lang nou an ke ou pa gen angrenay anndan w. San nou pa rete twòp, nou pa pale twòp, n ap kòmanse avèk premye tretman ke ou kapab itilize pou sere bouboun ou ki pou ba ou bon angrenay, ki se sitwon. Nou tout nou konnen sitwon li gen vitamin C ladan, nou konnen sitwon li se yon antibakteryen. Kijan w ap mete sitwon an an pratik? W ap koupe sitwon an, w ap mete li nan yon lit dlo, w ap pire l nan yon lit dlo. Tande byen sa m di nou an medam. N ap pran yon sitwon, n ap koupe l, n ap pran yon bò e n ap pire bò sitwon an nan yon lit dlo. Lè ou fin benyen, w ap lave bouboun ou ansanm avèk li. Mwen konseye w fè sa 3 fwa pa semèn e w ap wè bouboun ou kòmanse ranje. Mete li an pratik, m pa di nou dlo cho, m pa di nou dlo cho, nan dlo ki frèt. Paske otan de fwa bouboun nou jwenn dlo frèt, bouboun nou ap pi ranmase. M panse ke nou ka wè sa, lè nou achte yon vyann e ke vyann nan li glase, nou vide dlo cho sou li, nou wè kijan vyann nan vin dilate. Se konsa lè w pede bay bouboun ou dlo cho, bouboun ou ap pede dilate, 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 bouboun ou ap vin laj. Dezyèm tretman ke mwen pote pou ou ki kapab sere bouboun ou e ki ap anpeche ke w gen enfeksyon se lay. Lay li se yon antibakteryen, lay nou konnen ke li genyen vitamin B12 ladan, nou konnen lay gen vitamin B6 ladan, lay ekstrèmeman, ekstrèmeman bon e lay se yon anti-enflamatwa. Kijan w ap mete lay la an pratik? W ap koupe lay la. W ap pran yon ti bout e w ap pran l, w ap foure li anndan w. Ou di mwens, ou kapab pran lay la, ou kale l, e ou fè plizyè tou ladan, ou pase yon egwi anndan l, ou pase fil. E chak lè ou pral dòmi, ou pran lay sa avèk fil la, ou mete l anndan w e nan demen si Dye ve, ou lave anndan w avèk sitwon e dlo frèt. M pa di dlo cho, dlo frèt. E twazyèm tretman ke mwen pote pou nou, pou nou sere bouboun nou medam, se ansanm avèk ajil vè. M panse ke moun ki an Ayiti yo konnen ajil vè, yo konn kijan l fèt. Ajil vè lan se sa nan lang pa nou an nou toujou ap di machann tè, tè moun yo konn ap manje a lè yo ansent lan. Kijan w ap mete li an pratik? W ap pran ajil vè sa, w ap kraze l e w ap mete li nan yon resipyan. W ap mete yon lit dlo edmi. e w ap kite li tranpe pou demen si Dye ve. Dlo sa, w ap pran l, w ap lave w avè l. Li p ap ba w enfeksyon, li p ap fè w anyen, anyen, li vrèman bon. Men mwen pa konseye nou pou nou fè li pandan tout semèn nan. Fè li yon fwa pa semèn, fè li 4 fwa nan yon mwa. Paske ajil vè lan se yon bagay ki sere bouboun anpil. Li gen dwa menm fè w bay san lè w pral nan relasyon seksyèl paske li sere bouboun ou anpil. Alò, si w te renmen ti videyo sa, silvouplè, m ap mande ou pou like videyo a, pou abòne sou chanèl la e pou pataje l. N ap rankontre dimanch pou yon pwochen videyo. Bizou e a la pwochèn.